babe. Hey, love. Sa fèt? Ban m di w cheri, ou sou pa vin fè anyen pou manje? M bon, m bon chouchou, lè sa. Sa w manje depi maten? Ah, ou konnen, fokis nan etid la. Etid. Franchman. M ba l, m ba l. Cheri. Baby. Konnen ke m renmen w. Mwen menm tou m renmen w, babe. Ou se yon fanm eksepsyonèl. Mèsi, baby. M gade m wè pasyans ou pran avè m, mizè ke n ap pase, jan ke n ap viv. Ou konprann mwen, ou konprann rèv yo. Sa fè m plezi anpil. M pa kwè gen fanm sa yo ankò non, baby. Men cheri, pa sèl mwen menm. Ou menm tou ou se yon bon gason. Paske lè m imajine m ke m nan yon peyi ki pa peyi m, men w toujou kanpe avè m, ou toujou soutni m nan tout bagay. Ki gason kounye a k ap fè l? Sa fè m plezi anpil. M vrèman fyè de nèg sa m gen nan men m nan. Ou pa fon ide. Sa fè m plezi anpil, baby. Yeah, baby. Kontan m wè Bondye voye w pou mwen. Men ou mèt pran kouraj wi chouchou. Ou mèt pran kouraj. Kwè nan rèv la. M ap pran. M konnen ke n ap rive. Sa n jwenn nan n ap manje l ansanm, n ap dòmi ansanm, n ap pase mizè nou ansanm, men sof ke m swete ke lè bagay yo vin bon ou pa kite m dèyè. Paske ou konnen m pa gen pèsòn moun isi a. Se sèl ou menm ki tout espwa m, se ou ki tout vi m. E m renmen w anpil tou. Lanmou an, ni mwen ni ou konnen se yon lanmou ki sot lwen. Nou pase twòp tray, nou pase twòp bagay. E nou jiska prezan n ap pase yo. Anpil, anpil. Yeah. Sa fè m tèlman plezi. Se kòmsi se yon chwa, se yon moun Bondye te voye pou mwen menm. Ou menm tou cheri, ou pa nenpòt ki gason. Ou sipòte m anpil. Bagay m renmen lakay ou toujou ap ban m lanmou, ou pa ban m anvi pou m twonpe w. Paske w toujou la pou mwen malgre moman difisil nou yo, nou still soude. Sa l pa gen manti ladan. Yeah. E m gade jan ke w pran m. E jiskobou cheri nou prale, pa vre? Definitivman. Ok. Definitivman baby. Cheri, m renmen w anpil wi. Oh. Poutèt sa, vin nou pran madanm cheri. Hi, babe. Hi, c'est moi. Sorry, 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 sorry. Baby. Hey, my love. Cheri, granm maten sa? Ah, chouchou, m te pale avè w deja. M pral tcheke patnè an. O monchè, ou ta rele moun nan, ou ta di l ke w ap vin kote l a 10 è. Granm maten sa, m pa menm gentan prepare anyen pou manje. Baby, sa m te eseye eksplike w deja. M konprann. Ok, m konnen ou pral di m, ou te di m fò w ale bonè, fò w dis, fò w dat. Ok, m konprann. Men vant ou enpòtan. Si w tonbe nan lari a. Baby, sa m ap fè a e pou nou de. Kote m prale a li lwen, li lwen anpil e se sèl misye ki ka mennen m. E li enpòtan pou nou tou de. Espesyalman pou fiti nou. Chouchou, kite m goumen pou m chanje vi nou. Ou fè twòp sakrifis deja. Ok? Kite m goumen. Tèlman kontan. Men baby, e pa fòt mwen. Ou tèlman manke m lè w pa la. Ou manke m anpil. M pa ka, m pa imajine mwen menm k ap pase yon jounen san ou. E ou pou m anmède. M pral kouche anndan la, m pap fè anyen, ou pa la, m ap santi m raz. M pa tande baby depi maten. Depi lè l sòti a banm rele l. Hello. Babe. Oh, hey baby. Kòman w ye la? Ah, m nan wout wi chouchou, m nan wout, m ap vini. Ah baby, ou tèlman manke m dat sa. Ah, ou konn sa deja, ou manke m plis. Mayo wi m mete tèlman m sonje w. Talè, talè, di m tande w ba, ba anpil. Ou pa tande m byen babe? M pa tande w byen non chouchou, m tande w ba anpil. Oh, sa k pase? Ban m monte volume. Ah, m pa konn si e kote m ye an, m pa konn si e kote m ye an. M konnen e mache m ap mache tou. Bon, ou pa prèske rive? Ah, bon si m ba w yon blag la w ap sezi. A pye m ap vini wi, menm kòb machin m pa genyen. Bon, ou wè sa m te di w? M te di w konsa, rete, fè zanmi w lan vin jwenn ou. Ou al kote, oubyen w al kote l a 10, 11 è, ou pa t vle tande m. Mezanmi cheri, m pa konn kilè pou n soti nan sitiyasyon sa, franchman. Men ou konnen avèk ou menm m ap toujou gen tout kouraj, tout fòs pou m fè tout sa m ap fè. Wi baby, mwen menm tou m kanpe avè w cheri. Men chak lè w di m sa w toujou fè kè m kontan. Ah, chak jou m di Bondye mèsi. Yeah babe, men sa w ap fè, degaje w pou rantre, madanm ou ap tann ou, m pral chofe dlo pou ou. Lè w vini m a fè yon bagay pou ou pou w manje paske m pa vle w manje frèt, ok babe? Mèsi, mèsi. Epi pa janm bliye ke m renmen w anpil, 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 anpil. Ou se nèg ki pi enpòtan pou mwen nan mond lan. Ok? Pa pase m baby, pa pase m ok? Ok, à tout à l'heure. Dakò mon amour. Dakò. I love you, I love you, I love you. Love you more. Cheri, fè ti bo mwen avan w ale, woy. Merci mon cœur. Bye bye chéri, m ap tann ou babe. Dakò my love. Dakò baby. Bye. Dakò baby. Yo. M tèlman renmen nèg sa anfen. Monchè, depi maten, madanm mwen te gen pwoblèm nan lè m t ap sòti an wi. Pale avè l pou mwen, eksplike l pwojè yo, fè l konnen ke m ap jwenn djòb lan. Paske m konnen li pral ban m pwoblèm la pou lè sa m ap rantre la, m sòti depi 4 è di maten, oke? M ap jere sa w konnen. Dakò, pwoblèm pa m. Hey baby. Oh, bonsoir. Kòman w ye chouchou? Anfòm wi cheri. Tèlman te manke m. Sa se zanmi an m t ap pale w la. Depi maten lè sa w ap antre? Wi baby, bon m te di w sa. Ou wè li vin lakay la pou jis pou m ka montre w ke se bagay serye n ap regle. Ok? Bonsoir. Ebyen ann rantre non zanmi. Pa gen chèz non. Kote pa m? M ap chita la, wi cheri. Wi, m kapab. M ka chita. M tèlman fatige la. M ap vini. M pral nan douch lan, ok? Ok, ok, baby. Dakò. Kot sèvyèt lan? Sèvyèt la nan douch la. Nan douch lan? Ok. Te chofe dlo? Wi. Dakò, mèsi baby. Dakò baby. Bon, m jis kòmsi felisite w. Non, tout konpliman, depi se zanmi mari m, pe enpòt moun nan, w ap tann mari m la. Se yon mank de respè li ye pou zanmi w lan, ou konn sa? E di m kowòdone w tou pa ka pataje avè m. Oh! Kòman pou m ba w telefòn mwen an? Bon m pa vle w konsa. M ale ap konn si. Non, men si w gen yon bagay ou bezwen di, w ap di l a mari m. Non, tankou wè nan travay la, nòmalman, yo konn bezwen de nimewo, tankou te ka Oh, wow! Enben, mari m gen de nimewo. Bon, m pa bon an pasan. Ann kite sa la paske m pa anvi pou. Non, m pa apresye sa. Ou pa ka mande m nimewo m, ou se zanmi mari m, donk si mari m li te la, ok, m pa gen pwoblèm, nenpòt sa w bezwen di a, w ap di l avè l. Ok, de ki, m ap chèche travay? Non. Non, m pa gen pwoblèm a sa w di a, ok cheri, e li pa bezwen konnen. Li pa bezwen konnen ki. Non, kite sa la, ok. Waw, antouka. Signal. M p ap rete non frè m, m ap tou ale. Maten sa? Yeah, m ap soti dòmi, m ap fè taksi, m ap fè yon Mèsi anpil brother, mèsi anpil wi man. Pa madanm ale. Baby, kòman w ye la? Bon m di w yon bagay. Ou wè lè w gen jan de zanmi sa yo, ou pa mennen yo la tande. Kòman sa baby? Kòman sa? Mouche w la vin la, swadizan di m tande se li k pou fè w jwenn travay epi lap li gentan wè m nan bèl fanm, Kisa? lap mande m nimewo telefòn mwen. Ou serye? Non, jwèt m ap fè. Ah baby, ou serye? Pa mennen yo la mwen tanpri. Banm. Cheri! Bebe! Yo, yo, tann mwen, tann mwen, tann mwen menn. Ki bagay kaka sa w fè m la a? Sa k pase frè m? Monchè pa janm fè malpwòpte sa ankò menn. Sa k pase, sa k Papa madanm mwen di w ap dèyè mande nimewo m, nimewo pou fè kisa? A nimewo pou si w konprann fò m. Ki pwoblèm, ki pwoblèm m pral genyen? A, bon si w nan travay ou ka konprann. Gade yon kaka mesye. Monchè, respekte moun tande papa, malere pa chyen m di w sa papa. Ou m konnen w konn gon pakèt ti zorat w ap di, se pa sa m gen la tande, sa se yon fanm tout bon tande. Respekte fanm, m pa nan kaka sa yo ankò menn. Bebe. Hey my love. Poukisa w vin chita pou kont ou la, ou kite m anndan? Ah, ou konnen m t ap fè yon ti li chouchou. M konnen w adikte a lekti. Ban m di cheri, nou gen yon gwo pwoblèm la wi. Sa l ye la? Ou sonje dam m t ap eksplike w wi, dam sa k leve m, mwen ansanm avèk yon lòt sè m. Wi, sa k tankou manmi w lan. Yeah. Dam sa gen yon pitit li k malad grav. Pi grav ke sa m tande se lanmò l ap ye. Tèt chaje. Men kisa yo di l genyen? Ah m pa konnen non, m pa t twò mande eksplikasyon non. Ou konnen moun nan pa ka nan pwoblèm konsa pou w al mande l, ou konprann? W ap bagay li plis. Kounye a la yo mande m yon mwayen. E bon m pa t m menm oblije tann non, se mwen ki pou ta pwopoze sa. Men konnen nou tèlman pa gen, nou tèlman pa sou mwen, m pa konn sa pou m fè, m pa konn, ou menm fò w ta degaje w pou w fè m jwenn yon omwen 3 a 4, 500 dola pou m voye ale. E kote n ap jwenn li? Dola, dola ameriken? Oh cheri enben good. Good ka trete l. M pa konn sa pou m fè depi lè m fin pran nouvèl la la. M santi frechman. Sitiyasyon yo vrèman vrèman difisil la wi chouchou. Deja m pa t gen manman moun nan te la pou mwen. Sitiyasyon ou konnen trè trè byen. Se t ap tout mwen menm tout bagay pou m ta wè jan ke m ta ka kanpe ansanm avèk ou wi baby. Men fò w fon jan babe, fò w fon jan. Sitiyasyon yo vrèman vrèman difisil. Fò w fon jan paske kote m pral jwenn li m pa gen moun m ka mande prete. Petèt ou menm ou gen zanmi. Bon mwen menm m pa, ou konnen m pa gen pèsòn moun ditou. Men sa m pral fè. E sa k di an, ou wè sèl espwa m te genyen, vakabon an vin fè derespektan la, m te oblije kouri dèyè l. Ayayay! Men sa m pral fè. M gen yon dènye patnè. Nou prèske te grandi ansanm. M ta ka, an di m di nou grandi ansanm. M pral eseye tcheke misye, men m pa janm tcheke misye. Pandan m di w sa, m gen yon zanmi m tou. M ta eseye rele l pou mwen, m pa konnen. Ebyen rele l. Li sa e limena l ye. Li ka konsa l ka ban mwen l, e li wè eta m. Li gen dwa pa ban mwen l tou wi, paske l ap konnen m p ap ka ba li l. Konn moun sa yo toujou ap gad moun sou aparans. Sitiyasyon an difisil, eseye rele l baby ok. Eseye rele l. Ya, m pral fè demach pa m nan, m ap fè tout efò. A la minit ke l tonbe, m ap gentan tèks ou ok. Baby fè tout fason wi pou w jwenn li tande. Baby, e kòmsi se te pwoblèm, e pwoblèm pa m li ye menm. Konnen baby, men w konnen bagay sa domine m, podyab yo. Pa bliye chouchou pa bliye vi an li gen pwoblèm ladan menm si n ap sòti ok. Konnen wi baby, pa konnen m pa konnen non men imajine w se moun nan k leve m pou l eksplike m yon pwoblèm konsa pou m pa ka kouri di l men sa m ap fè pou li ou konprann li tèlman wè m pa di l anyen e li k pwopoze m pou m ede l pandan ke e mwen ki ta sipoze fè l san l pa mande m. Ban m al fè, ban m al fè tout demach yo ok. Ebyen ale non cheri, mwen m ap rele zanmi m nan pou m konnen. Si m ap ka jwenn yon mwayen nan men l tou. Pa fè tèt cho non. Non baby, m ap jis mande l prete. Li kapab, li pa kapab. Ou menm, pa panse m ap pouse w a leksè non. M konnen vo pa gen men m pa gen lòt moun pou m mande. Ou konprann? Konprann, chouchou. M pa vle w panse m ap pa, m wè w pa gen ebyen m ap pouse w ale, m pa vle w panse sa non. M konnen trè byen deja pwoblèm pa w se pwoblèm pa m, baby. Konnen babe, men m konnen w pa gen, kòmsi ou konnen. Bon, kiyès ou gen ankò? E pa mwen w gen? Kanmenm. Se mwen w genyen. Ou konprann? Sa vle di m pral fè tout, tout efò m. Ou konnen trè trè byen. Depi m kapab, m ap fè tout sa m kapab. Ok baby? M jis pa vle w fatige w twòp. Non, m konnen. M konnen, m konnen men m pa vle w fatige w twòp, ok? N ap jwenn solisyon kanmenm. Ok baby. Ebyen ale non cheri pou nou pa. Dakò chouchou. Ok baby. Ebyen ale non. Dakò chouchou. Kè ka manke m. Mwen tou. Mezanmi, mezanmi rele, rele fi sa mwen. M pa konnen si l ap di m wi, si l ap di m non. M ap pran chans mwen. Alo? Sa k ap fèt? Pa pi mal non boo e ou menm? Alo? Wi kòkòt, sa k ap fèt? Wi cheri, m anfòm wi. Bon m di w m te bezwen pale ansanm avè w. Ou pa gen moun kote w la? Oh! E vre? Ou pa gen moun? E konsa w te ka wè zanmi mwen la tou pre w la wi. Oh enben, tanmye. Ban m di w, èske, èske w ap ka pase kote m silvouplè? M bezwen, ban m, m bezwen pale yon bagay avè w urgence men fò l rete antre nou wi tande. Cheri bon m te byen bezwen wè w, bon m ap tou rive kote w la la pou m vin wè w ok. Men fò w ta tou di m ou deplase wi paske sa m genyen an pa ka tann non. Baby, m ap vini. Ah, enben ok. E anplis m tou pre w la, m di w sa. Enben ok, fè, fè vit, m ap tann ou. Dakò chouchou. Dakò madanm. Babay. Di m non bebe sa k pase? E pa mwen pitit lamizè. Kòman w fè tris konsa a? Mwen ou rele m kè m kontan, m panse yon bòn nouvèl ou pral ban mwen epi m wè ti figi w fennen. Non, m rele w paske w konnen m gen lajan. M ap rele w pou m ba w lajan. Ann kite sa. Ban m di w pitit, m gen yon gwo pwoblèm. Se sèl ou menm mwen konnen, se ou m konnen ki petèt ka ede m nan sitiyasyon m ye a. M gen yon dam ki te leve m Ayiti, dam sa gen yon pitit li k malad byen mal. Dikou, m pa prese ni agoch ni adwat ke ou menm. E mari m nan menm ou konnen l p ap travay. Li pa regle anyen. Nèg la se etidyan li ye, bon podyab li gen espwa men poko, nou poko, nou poko wè sa k ap fèt. Kounye a li di m ke li pral tcheke yon zanmi l pou l mande l prete e m pa si ke l ap jwenn. Ou konnen anpil moun gade w sou aparans pou yo prete w lajan. Sitou misye pa gen anyen ditou, gade kote n ap dòmi. Kiyès ki pral fye l a yon 4, 500 dola? Y ap toujou panse l p ap remèt li. Donk, kòm se zanmi m ou ye, m panse ke ou ka. M konprann pwoblèm ou Lady, m konprann tout sa w gen yo, men malerezman, m fèk fin peye bil la. M pa gen anyen nan men m non. M p ap ka fè anyen pou ou, malerezman. Kòmsi, Vava, ou pa ka fè yon jan ditou ou pa gen zanmi? Oh, Ou pa gen, ou pa gen kont an bank? An palan de zanmi, cheri, an palan de zanmi, gon zanmi m ki fèk antre la. L ap ka prete m kòb la? Ou non, w ap prete l pou mwen. M pa konn moun nan. Te m eksplike w, cheri. Gon zanmi m ki fèk antre la, s on bon moun, ou konprann? Moun sivilize, moun byen edike. M te ka voye w kote l. Oh, bon, Vava m pa konn moun nan m pral kote l. Non, e mwen k ap voye w. M te ka voye w kote l, li menm, li t ap fè w kado kòb la. M pa konn konbyen w bezwen, men li t ap fè w kado nenpòt kòb ou bezwen an. Ki jan de moun moun sa ye? On sen, on sen, kòman yo di samariten? Ah monchè, on bèl timoun ou ye, s on mesye m byen avè l lontan, m konnen l byen, s on, se pa nenpòt moun. Bon, Vava, w serye, w ap lage m nan mesye? Donk, ou ka mete w byen fre, epi w al kote l lan. Kisa nèg la pral bezwen an retou, sè m? Sa l pral bezwen an retou? Ou pa tande m gen mari papa? Bèl timoun ou ye, ou byen anfòm, byen kanpe, kisa? Oh, m gen mari cheri, m pa ka fè sa. Ebyen ou pa gen pwoblèm vre cheri. Kòman m fè pa gen pwoblèm? Men zanmi, w pale avè l, fè l prete w kòb la pou mwen. Mwen menm m di w m pa ka ba ou l kounya. Men li menm, l ap fè w kado kòb. Li p ap menm prete w non, l ap ba ou l. Kounye a l pral mande pou m kouche avè l?